Antanke yon elèv nan lise a, yon inisyatè pwojè ki batize Grand Final Konkou Entèklas sa. Donk, ki santiman ki te degaje pou nou te ka rive pran yon inisyativ parèy? Donk, ou di l deja, Pedro Benius. Donk, se yon elèv yo konsidere kòm yon figi anblematik nan lise Charles Belair de la Caillère. E sa plis ke jwa. E donk, lè m te fèt pran inisyativ pou m mete konkou sa sou pye, se pa t yon bagay ki te osi fasil. Men, nou te fè yon pakèt efò. Mwen menm sèlman, li pa t ap ka reyalize. Donk, m te pale sa avèk kèk pwofesè m konnen ki renmen mouvman. E pou m pa site non plis ke Pierre Silus Désir, coach lise a, e Mèt Osnel, donk, e plis toujou. Donk, m panse se yon bèl aktivite. Se sa k fè m te vini avèk ide a. Donk, m ap raple m lè m t ap fè S1, m apèn parèt nan lekòl la. Donk, m se te youn nan jwè ki te jwe pou lise a nan konkou jeni entèskolè. Donk, se te yon bèl, bèl aktivite. Donk, lise a te chanpyon. E sa motive m. M te di, m p ap kite lise a san m pa rechanpyon ankò. Donk, men domaj, rèv la pa reyalize, men m fè yon lòt bagay ki plis toujou. Paske konkou de jeni entèklas nan lise a, sa nou e jodi a nan grand final la, se premyè edisyon. Paske pa t janm gen konkou de jeni entèklas ki konn fèt nan lise a. Donk sa fè m santi ke travay mwen gran e malgre m ap kite lise a, men sa make. Paske yon bagay ki fèt kòmanse e k ap rete kòm yon tradisyon, monchè, sa vo lapèn. Donk, m santi m fyè paske m te pran yon tèl inisyativ. Monchè Pedro Benius, jan ke w sòti di l la, ou di ke ou te swete pou ou te sòti chanpyon nan lise a avan ke w sòti, men yon inisyativ parèy, m panse sa li plis ke yon twofe pou ou. Wi, m te di l deja, m fè yon bagay ki plis ke chanpyon m te swete chanpyon an. Men chanpyon m t ap chanpyon an, se chanpyon sou lòt lekòl yo. Paske nou te chanpyon deja. M te swete rechanpyon. Men sa pa, ane a vin gen difikilte. Donk pa ka gen jeni entèskolè. Donk kanmenm sa fè m mal men m santi m fyè de aktivite sa. Egzakteman. Donk, olye ke ou ta chanpyon sou lòt moun yo, ou eseye sipase tèt ou an tèm de kapasite entèlektyèl. M panse sa. Non. M pa p reponn nan non m, men m ka reponn nan non lise a. Tout moun ki nan komin Akayè, bon, poukisa m pa di ann Ayiti, e ki konn swiv jan de aktivite sa yo e ki konn tande tou, lise a se youn nan lekòl ki gen Akayè ki fòme plis moun konpetan. Paske pi gwo antèt yo se nan lise yo te ye. E lise a konn fè, e lise a konn fè l, l ap fè l, l ap toujou fè l. Donk, mwen menm m ka konsidere lise a kòm le berceau du savoir. Wi. Ok. Ou pale avèk yon sètèn sètitid ke ane pwochèn ke tradisyon sa l ap kontinye. Ou ap swete fè pati de estrikti sa oubyen kijan ou ki garanti ke ou genyen ke aprè pasaj ou, paske ou nan klas tèminal, ke sa ap kontinye fèt? Donk, se premye pa ki toujou pi difisil. Donk, m panse gen yon pakèt moun ki wè aktivite a bèl, ki pa t nan komisyon an, ki pral chèche pou yo fouye tèt yo nan komisyon an. Donk, m panse, malgre m ka pa la, men l ap toujou fèt. E l ka fèt pi bèl toujou. Wi, garanti m genyen. Ok, jis avan ke nou ale, kijan pwofesè, direktè isi a, asavwa mesye Pierre Franck Geffroy te jwe wòl pa l e lòt pwof, ensi ke lòt pwofesè pou reyalizasyon yon konkou parèy? Donk, E san ipokrizi, se pi bèl aktivite ki fèt nan lise a depi lè dirèk la, direktè, paske se sa l di nou, e li santi l fyè. Lè m te fèt vin a ide a, m te pale ansanm avè l, li te byen akeyi m. Monchè Pedro, felisitasyon. E n ap fè tout sa k depann de nou pou l reyalize. Donk, m panse, si l pa t dakò tou, l pa t ap rive la. Paske se li menm ki lidè lise a e nou konsidere l tou kòm motè lise a. Donk, li gen gran wòl pa l nan reyalizasyon e gran konkou sa.